Senkyèm jounen Lig dè Chanpyon, Vinicius pap jwe nan match Real vs Liverpool la akoz yon frakti nan janm. N ap rete sou menm jwè a, Perez pote gwo kritik kont 4 jounalis ki pat vote Vini. Li di jounalis sa yo pa dwe ap patisipe nan vote moun pou Balon dò paske pèsòn pa rekonèt yo. Nan konferans anyèl Real Madrid ki t ap fèt ayè dimanch lan, Perez site non jounalis ki sòti nan peyi Ouganda, Namibi, Albani ak Fenland. Li di yo pat dwe ap vote pou Balon dò. Li kontinye pou l di Balon dò a ta dwe òganize de fason endepandan e se jounalis tou pou nou rekonèt ki ta dwe gen dwa pou vote nan gran pri sa. Kontra Ronaldo ak Al Nassr fini premye janvye 2025. Mourinho fè konnen l ka pale avè l pou l fè l vin jwe nan ekip l ap antrene a Fenerbahçe. Epi 11 desanm k ap vini la se dat FIFA ap devwale ki peyi k ap òganize koup di mond 2034 la. Yon senatè ameriken gentan ekri prezidan FIFA a Gianni Infantino pou yo di l pa bay peyi ki pa respekte dwa de lòm òganize koup di mond, peyi tankou Arabi Sawoudit yo, men tou pou n konnen Arabi Sawoudit ka byen jwenn koup di mond sa. Yo menm gentan kòmanse konstwi stad. Dayè Ronaldo ki al jwe lòt bò a se nan menm kad pwojè sa. Men n ap raple w semèn sa ankò ONU fè konnen Afriken k ap travay nan konstwi stad lòt bò sa ap sibi anpil abi dwa moun.